Larisi detwi pi gwo avyon mond lan te genyen ki te ann Ikrèn. Pi gwo avyon mond lan disparèt. Ministè Relasyon Eksteryè Ikrèn konfime ke ayewonavi AN-225 ki te pi gwo avyon ke mond lan posede rive detwi pa fòs Ris yo diran atak nan ayewopò ki rele Hostomel la. Ayewonavi sa a ki te rive rete entak nan premye atak yo, men nan dezyèm atak la ki pa t reziste. Restorasyon ayewonavi sa a se yon bagay ki ka koute plis pase 3 bilyon de dola ameriken e se bagay k ap pran plizyè lane pou l rekonstwi. Ayewonavi sa a se te yon ikon ki reprezante avyasyon nan mond lan. Ayewonavi sa a te konstwi nan bi pou l te transpòte 2 gran bis spesyal sovyetik Buran. Ebyen nan moman an la a lemond pèdi yon kreyasyon egzanplè. Ret branche pou plis enfòmasyon. Nou se Nèg Mawon TV.